Bon, si m ka wè Tony, gon epòk lontan lè Tony te fenk kòmanse gen kote Tony pa t ka jwe ann Ayiti. Kounye a m wè se John, ki se Tony ki pi gwo DJ ayisyen nou gen. Kisa pou m pè anba bouch nou, nou menm Ayisyen? M chonje lontan, gen kote Tony pa t ka jwe. Paske Tony pa sot tou genyen, Tony pa t soti anlè. Tony se yon egzanp pou mwen. Jan nou te konn ap bare Tony lontan, nou te konn di e Tony ki mete jenès la nan sa. Koze lari a fè respè. Hein, se Tony ki mete jenès la nan sa. Se Tony ki fè ti medam y ap kale bouda, se Tony ki sesi. Gen kote Tony pa t ka jwe. Lontan. Gen kote nou pa t konn kite Tony jwe nan Petyonvil. Gen kote Tony pa t ka jwe. Lè w tande de gen gran pwogram nan Petyonvil, gen gran pwogram anlè. Tony pa t ka jwe la yo. Tèlman nou t ap bare l. Kounye a Tony se ti cheri nou l ye. M ka di m kretyèn menm jan avè w t al legliz, ou rive anndan yon legliz y ap filme w. Ou anndan legliz ou gen kè sa. W ap mache nan bouda Rutshelle tout lasent jounen, m pa kwè Rutshelle menm moun ansanm avè w. Ou anndan legliz y ap filme w, w al priye Bondye. Èske lè w ap priye, sa pa pase nan kè w pou di kijan w pa yon bon moun? Pou w ap bat pou desann yon moun, pou desann yon imaj yon moun? Ou te ka di konsa, Mete w pi gwo nan flayè an. Ou pa renmen jan w ye nan flayè an, paske konn gen moun ki gen pwoblèm, jan yo mete yo nan flayè. Men w pa ta ka di pou yo retire w nèt, paske Djoulie ladan l. Sa m fè? Gen anpil nan nou k toujou ap di sa, lè mizik nou sòti, n ap peye m sou kote pou m fè challenge pou nou. N ap peye m pou m pouse mizik lan pou nou, nou ipokrit. Lè yon pwomotè rele, pwomotè a di l ap met Djoulie paske Djoulie gen fanatik. Nou fè konnen nou p ap jwe ak Djoulie. Epi n ap peye m pou m fè challenge sou mizik nou pou nou. N ap peye m pou m pouse mizik nou pou nou. Way n ap peye m pou m pouse yon mizik pou nou epi nou toujou ap bay manti a pwomotè yo ke nou pa vle nan menm flay ansanm avèk Djoulie. M pa kriye paske nou di nou pa nan menm flay ansanm avè m non. Se paske nou ipokrit, nou trèt. Nou trèt lè nou sòti yon mizik ki pa menm gen view menm nou konn sòti album. Album yo pa sòti la rive la. Se mwen menm nap ekri, nap dim konsa. Konbyen kòb pou nou fè pou m fè challenge sou mizik nou? Konbyen kòb pou m pouse mizik lan pou nou? Se Rutshelle. Paske Rutshelle e manman w. E visye w ye. Ou sipoze respekte Blondedy. Paske Blondedy ap di Guy, agoch agoch, adwat adwat, visye! Ou sipoze respekte Florence. Paske w son visye. Nenpòt bagay medam sa yo ta fè w pa ka vin opine de sa yo fè. Grangou. Lè Florence ap pale anglè yo se yes, Koze lari a fè respè. Yes, paske w pa konprann. Sou moun nan kòlèt. Ou konn kiyès pou respekte. Paske Djoulie fenk vini,